Salut tout le monde! Sa k pase, sa k ap fèt? Jodi a mwen pral montre nou kijan pou n fè yon bon mayi a pwa avèk dyondyon byen fasil e byen gou. Pou nou fè li, n ap bezwen mayi moulen. Sa se kantite mayi moulen m ap itilize. Epi n ap bezwen dyondyon. Sa se dyondyon ayisyen ki sèch. N ap bezwen pwa. Sa se pwa mwen te mete bouyi, mwen kite l byen kuit. N ap pran dyondyon an, n ap mete l tranpe nan dlo pwa a. Nan dlo n te met pwa bouyi ki cho a, n ap mete l tranpe ladan l pou l ka bay dlo nwa. N ap bezwen epis blende, yon moso bè, pèsi, piman pike avèk jiwòf, 2 grenn magi bè, poud lay, poud adobo, seasoning, epi n ap bezwen sèl. N ap kòmanse pa prepare dlo nwa a. N ap koule dyondyon an nan yon paswa epi n ap peze li pou nou ka jwenn dlo nwa a ladan l. N ap met yon chodyè sou dife, pi n ap vide lwil ladan l. N ap fè lwil nou byen cho. Epi n ap ajoute epis blende a ladan l. N ap fri epis nou byen fri. Kounye a epis nou fin byen fri, n ap ajoute pwa ki te bouyi an ladan l. N ap bwase l. N ap mete piman pike a ladan l. 2 grenn magi bè nou yo, n ap kraze yo met ladan l. N ap ajoute yon ti kiyè poud lay. Pi, n ap ajoute yon ti kiyè sèl. Pi, n ap kite l fri byen fri. Kounye a l fin byen fri, n ap ajoute dlo nwa a. Dlo dyondyon ke nou te prepare a, n ap ajoute l ladan l. N ap ajoute pèsi an ladan l. N ap kouvri l, n ap kite l pou l bouyi. Kounye a l ap bouyi, n ap lave mayi nou byen lave, epi n ap mete l ladan l. N ap bwase l. Fè si ke nou goute li pou nou konnen si l gen ase sèl ladan l. N ap kouvri l. Kounye a, dlo a prèske fin sèch ladan l. N ap ajoute moso bè lan ladan l epi n ap bwase l, n ap bat li byen bat pou l ka rale. Fè si ke nou retire piman pike a ladan l pou l pa kraze avan nou bat li. Nou fin bat li byen bat, n ap ajoute piman pike a ladan l, epi n ap kouvri l, n ap kite l toufe pou 10 minit pou l ka kuit. Apre sa, li pare pou li sèvi. Sa se rezilta mayi a pwa avèk dyondyon an, wa gou pa w. Mwen swete nou te enjoy gade videyo sa e nou pral eseye fè mayi a pwa avèk dyondyon sa ki trè trè gou e trè trè fasil pou fèt. Si nou enjoy gade videyo a, pa bliye ba li yon thumbs up, abòne ansanm avèk chèn nan e peze bouton notifikasyon pou n ka konnen lè m poste new videyo..